Oulala! Men sa m t ap pale a. Ou panse e te rans? Lè m pale de My Friend Barber Shop, My Friend Barber Shop se yon shop k ap bay bon sèvis. Bon sèvis avèk tout Ayisyen ki sitiye kò yo nan Repiblik Dominikèn, pase kounye a, prese prese m di w wi, nan My Friend Barber Shop. Ou menm ki bezwen yon bon tchas, ou bezwen yon bon koup pou voye cheve w dizay, ok! Ou wè tankou mwen menm, m pa fè cheve m lòt kote. Lè m bezwen fè cheve m, lè m bezwen fè tchas mwen, m pase nan My Friend Barber Shop. Ouh la la! Oh, my friend! Atis la, sa k gen la? Nan peyi a la, My Friend Barber Shop. Bon sèvis! Bon bagay wi m di w. Yo pap konprann non, se nou ki la, yo pap konprann, the best on the town, Oh! República Dominicana, fashion, look at. Best way, best design, alright. E sa m konnen, lè m t ap pale w de My Friend Barber Shop, se li menm sa. My Friend Barber Shop bay bon sèvis pou yon ti kras kòb. Yon ti kras kòb wi m di w, pou pi bon sèvis, kontakte My Friend Barber Shop. Ou menm ki pral labank, pase fè tchas ou nan My Friend Barber Shop. Ou menm ki gen vwayaj, k ap vwayaje nan nenpòt peyi kote w prale a, kontakte My Friend Barber Shop. Nimewo telefòn My Friend nan se 8 29 3 67 80 08. Kontakte My Friend, My Friend Barber Shop wi m di w, My Friend Barber Shop.